Hola, ¿cómo están? Yo soy tu profesor Claudio. Kòman nou ye? Mwen se pwofesè Claudio. Jodi a m pral pale nou de de vèb. M pral pale nou de vèb ser y estar. Los verbos ser y estar. La distinción entre estos dos verbos, ser y estar, causa muchos problemas para aquellos que están aprendiendo el español. Estos dos verbos, en otro idioma, se traducen por uno solo. Por ejemplo, en francés, ser y estar son el verbo être. Quédense en este video porque les voy a hablar para y dónde se utilizan. Jodi a m pral pale nou de de vèb. Difyans ki gen nan de vèb sa yo bay anpil pwoblèm pou sila yo k ap aprann espanyòl. De vèb sa yo nan lòt lang, yo tradui pa yon sèl. Pa egzanp, an fransè, ser y estar yo se vèb être. Rete nan videyo sa, jan m di nou an, m pral montre nou kote e kòman yo itilize de vèb sa yo. El verbo ser. Ser. Ese verbo se utiliza en español para hablar de cualidades o cosas que duran. Vèb être la, nan bò ki se ser la, yo itilize l an espanyòl pou yo ka pale de kalite oubyen bagay ki dire. Yon bagay ki dirab, lè w ap pale de li, ou itilize ser. El verbo ser se utiliza para, premyèman, definir o identificar a una persona o una cosa. Nimewo 1, li la pou defini oubyen idantifye yon moun oubyen yon choz. Por ejemplo, ese es mi hermano mayor. Sila sa se gran frè m nan. Oubyen ou te ka di, él es mi hermano mayor. Men sa ki enpòtan, se es la. Él es, oubyen ese es. Ese es, es sa se mi hermano mayor. Es la se li menm ki vèb ser la. Kòm frè m nan l ap toujou rete gran frè m, ou itilize es oubyen ser ki se vèb la. Dezyèmman, para describir las características de una persona que no cambia. Pou dekri karakteristik de yon moun ki p ap chanje. Por ejemplo, esa mujer es linda. Fanm sa, li bèl. Ou itilize es ki se vèb ser. Difè ke li bèl, l ap rete bèl, donk ou itilize ser. Twazyèmman, indicar la nacionalidad y el lugar de origen. Pou endike nasyonalite oubyen lye dorijin, lye kote moun nan sòti, lye kote moun nan fèt. Por ejemplo, soy haitiano. Egzanp, mwen se ayisyen. W ap toujou rete ayisyen, donk ou itilize el verbo ser. Ou pa itilize estoy haitiano. Ou pa ka di estoy haitiano. Li p ap bon. Nan premye egzanp lan non plis, ou p ap ka di ese está mi hermano mayor. Li p ap bon. Esa mujer está linda. Li pa bon paske fi a bèl, l ap toujou ret bèl. Ou konprann? Men gen kèk moun ki konn di, esa mujer está linda, está bonita, sa vle di pou yon moman. Men moun ki konprann nan, li p ap reponn. N ap kontinye pou dezyèm vèb la. Estar. Estar se utiliza para cosas temporales o cosas que no duran. Estar la li menm, yo itilize pou bagay tanporè oubyen bagay ki p ap dire. El verbo estar se utiliza para, nimewo 1. El número uno, para hablar de una ubicación. Pou pale de yon zòn, de yon lye. Por ejemplo, Puerto Príncipe está en Haití. Puerto Príncipe está en Haití. Pòtoprens se ann Ayiti li ye. Dezyèmman, oubyen número dos, ou segundo. Premye a se primero, dezyèm nan se nimewo 2, número dos, oubyen segundo. para explicar un estado temporal que puede cambiar de un momento a otro. Sa vle di pou eksplike yon eta tanporè ki ka chanje de yon moman a yon lòt moman. Por ejemplo, él está enfermo. Él está enfermo. Ou pa di él es enfermo. Paske li ka geri, ou mete estar. Vèb estar la, se li ou itilize. Sa vle di él está. Antretan, m ap ban nou aplikasyon pou nou ka konn kòman pou nou konjige vèb. Pa egzanp, nenpòt vèb ou bezwen an, ou annik moute sou telefòn ou, epi w ap ka konjige vèb la. W ap jwenn li nan tout tan yo. W ap jwenn li depi nan tan prezan jis nan dènye tan l. W ap antre nan Play Store, si se Android ou genyen, ou antre nan Play Store, ou ekri Verbos. L ap parèt, li pa peye m pou sa, men m ba ou li. Epi lè l fin parèt, ou telechaje li. Lè w fin telechaje l kounye a, w ap tann li enstale, li enstale. Epi w ap annik antre, ou ekri li paske l gen yon espas de rechèch ladan l. W ap annik parèt ou ekri vèb ou bezwen an. Pa egzanp, el verbo ser, ou ekri ser, ou gade l, ou ekri estar, menm bagay la, epi w ap ka konjige vèb ou vle ladan l. Twazyèmman, oubyen tercero, para hablar sobre las actividades que están sucediendo en este momento. Pou pale de bagay k ap fèt kounye a, w ap mete estar mas gerundio. Gerundio a, se lè w tande moun nan di yendo, yendo, yendo. E li menm ki gerundio a. Èske w la? Pa egzanp, oubyen por ejemplo, ella está escribiendo. Sa vle di, nan moman sa menm la moun nan ap ekri. Vèb la se vèb escribir, men ou retire dènye r la, epi ou mete yendo. Li vin fè escribiendo. Èske w konprann? Pi devan w ap konprann bagay sa yo plis. Nou pral fè kèk egzèsis kounye a. M pral mete yon kote pou nou anplwaye vèb sa yo. Pa bliye, w ap mete vèb la jan w dwe mete l. Swiv egzèsis yo, w ap ka konprann. W ap mete rezilta yo nan kòmantè a pou m ka wè ke ou te fè yo. Nan pwochèn videyo, m ap pibliye tout moun ki te fè devwa sa. Pa bliye kou a l totalman gratis. E abone avèk chèn nan. Se sèl sa w ap fè pou moman. Epi pataje l avèk yon lòt moun ou konnen ki bezwen pale espanyòl. Premye egzèsis. Ella. Espas. W ap mete vèb w ap mete a, men nan fòm pou l konjige. Una buena persona. W ap mete es oubyen está una buena persona. Depi w wè ella, ou wè feminen. Depi w wè él, ou wè maskilen. Mi mano, espas, fría. Sa vle di, men m frèt. Si men w ap toujou ret frèt, w ap konn kisa pou w mete antre es oubyen está. Si men frèt la p ap dire, w ap toujou konn kisa pou w mete. Twazyèmman, espas, las 3 de la tarde. Li fè 3 zè nan apremidi. Kounye a w ap konnen sa pou w mete antre es oubyen está, men ki o pliryèl. M ap tou ban nou yon ti poul nan sa, lè w ap mete lè, lè pa janm es. Li toujou ser. Yo pa janm itilize estar pou yo pale de lè. Yo toujou itilize le verbe ser, el verbo ser. Por ejemplo, son las 3 de la tarde. Yo pa ka di están las 3 de la tarde. Men, son las 3. Son las 2, son las 4, es la 1, e konsa yo bay lè. Bon, ban nou poul twazyèm nan. Katriyèmman, espas listo. Se yon kesyon li ye. Ou pare? Pou nou mete sa pou mete a. Si se ser oubyen estar. Nimewo 5. Muy lista. No verdad? Se yon kesyon ankò. Kounye a w al konnen si entèlijans sa a, moun ki entèlijant lan, si l ap dire oubyen si l p ap dire, pou konn kisa pou mete nan espas ki vid la. M espere nou konprann, m espere nou te renmen kou a. Si w te renmen l, ban m yon pous ble anlè, yon like, un me gusta. Epi Abone avè l si w poko abone jan m di w la. Pataje kou a pou lòt moun ka jwenn li. Konsa, chèn nan ap grandi plis, n ap rive gen plis abone e n ap travay pi rapid, pi plis toujou. Tchaw!